Shit, man. Jan ou di m zòn sa, man. E bèl fanm ase k pase ladan, man. Sa k pase la? Banm dat m la m poko pase, m poko wè youn. Ban m pèsevere toujou la. Sa ki la pa? Sa k ap fèt? Sa ki la pa, ti sa? Ki ou ki fè konsa, papa? Sa k regle la, men? A pa mwen, se wè nan nou poste. Sa w fè nan zòn sa la? M ap vire, bon, nou la, papa, mwen vire. Sa k gen, men? Sa k regle? Mwen, se pa yon pwoblèm. Bagay nan men w, wi. Ah, yon pwoblèm. Yon bagay ki vin regle la, jan w kanpe la. Ou gentan wè sa la. Sa, se, di m sa k tonbe. Yo, men m pase bò zòn nan la, papa. Se grenn fanm la, men. Ki toujou debake la, men. Jan ou ye a la, se fanm ou vin, ou vin. Tou limen la. Tou limen. Chaje, papa. Mwen la an bourik, men. Wè jan, zòn sa la, men. Zòn sa bay anpil bèl fanm la. Se sa fè m vin la. La pa fò ki fè sos ou menm pou rive sou medam sa yo. Fransè yo pale, wi. Medam yo pale fransè, wi. Sèl fransè ase. Fransè sèlman isi a. Bon, ou la, monchè, mwen menm anglè m pale, monchè. M ap vini anglè menm. Mwen pale anglè sou yo, m ap, èske yo pa pale anglè? M pale anglè. Medam yo pa pale anglè. Medam yo pale fransè. Men si m kapab tradui pou yo sèlman. Se pou la, papa. Ya, men, anpil, men. Sa w fè? M prale, men. M ap poze, m ap vire la, epi lè yo pase la, epi sa k tonbe a, m ap rive sou yo, men. Men poukisa e lè w kanpe, men, medam yo konn pase anndan, ou ta kanpe pi anndan, men. N ap antre pi anndan, men. La, non. La, non. Pisin nan ta bon wi cheri. Hey, yon bèl man li di la wi. Paske ou konnen nan moman la, la chalè la. M ap chita la. Ya, men, ann relax la, ann poze la, men, paske, nou la osi la, n ap tann yo. Wè nou, papa. E ti zòn sa, se papa. Men e poutèt sa, papa, ou vin depoze w isi a. Kote sa? Se sa m mennen nou. E m pa prale fò m pa jwenn nou. M chache, men. E m konnen anglè w bon, men. Bon, ou konnen, tradui ki vin tradui pou ou. Ya, se sa. Anglè w sou ou, fransè m sou mwen. Wala, m pale twa lang. Twa lang. Twa lang. Anglè, fransè, kreyòl. M se ameriken ou ye, papa. De lang. De lang m pale. Anglè epi kreyòl. Monte sou, papa. Mwen pral tradui pou ou. Sa sanble mawozo la. Nèg yo pa sou sa, men sa serye menm, non? Nèg mwen sou sa yo tèlman pa jèn jan men. Ou gon mòd w ap pase, yo pa gade w non. Epi sa k bèl la, gason parèy yo y ap rele. W ap touye ti mesye yo wi. Shit, damn! Wow. M prale san kilòt, cheri. San kilòt? Wi. Wè, wè. M pa ka di m prale san kilòt a 100% paske yon tanga k ap sou mwen. An palan de sa, san kilòt la pi bon. San kilòt la pi bon. Mwen m ap li. Non, san kilòt, cheri. An tanga m ap li. Mwen genlè m ap pran san kilòt la. San kilòt la pi bon. Anba chalè sa, ou ap ki pran bagay sou la pou fè l. E san kilòt ou te ye nan chado Dedenn nan? a? Hello. Hey, hey! Jezi matant Emi, on team san kilòt. M pa nan team san kilòt nou an, paske Non, depi w gentan la, w ap ladan. Ou la, ou la deja. San kilòt. Mwen menm nan, kòm nou di konsa, san kilòt n ap mennen pisin nan? San kilòt. Mwen menm dakò, m aksepte mennen team san kilòt. Kounya l dakò. M pa di w depi w la, w ap ladan. Espas. Team san kilòt. Hello, everybody. Bon, blan te di salut. Comment allez-vous? How are you? That's good. What do you speak English? No speak English. How you take a Quelle shower? langue nous parlons? What's up? Kote m pran la? You get crazy. You crazy? Sa m crazy la? M pa crazy nan anyen, on vye tenis mwen nan pye w, on mayo sou ou avèk yon tè. Ah, ah, sa m crazy nan nou la? Bann mawo, sa m crazy nan nou la? What do you say? Foli ameriken ki la? Tell me, tell me, please, tell me. Mwen menm. E pa ayisyen nou ye? Why? Ou gen pou wè moun yo pale kreyòl, wi. Hey, hey, Haitian. Haitian. Why? M pa konprann anyen. Ou pa pale kreyòl? Talè, mwen mete linèt mwen. Why? What do you say, man? I don't know. Ya m pale kreyòl. Ou pale kreyòl. Why? Nou pa pale kreyòl. Li pale kreyòl. Li pale kreyòl. Pou pèdi, cheri. Ey, medam, m pale kreyòl tou. Kote kreyòl ou a?